Bonjour oubyen bonswa la fami, sa pral depan de kilè nap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou m pote bèl videyo de fòmasyon pou nou sou sa kap pase nan sinema e sou lòt aktyalite kap pase nan mond lan. Byen avan m antre nan videyo a, banm pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki deja abòne ak chanèl la e nouvo abòne m yo. Map di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil e byenvini sou chanèl la. Toujou kontinye pataje chanèl la ak yon zanmi w ak yon fanmi w, mande l pou l abòne. Pa bliye peze klòch notifikasyon an pou lè m lage yon videyo pou pa rate l. Ebyen nan videyo jodi a mwen vin pale nou de Fednaelle, Jenny Queen, Christie epi Westerlie nou genyen Strong tou ki nan sa mwen pral di a. Nou konnen gen yon konkou ki te lanse pa twò lontan kote gen anpil aktè ak aktris ki fè pati de konkou sa. Ebyen nou ta pral genyen Diva Fednaelle François ki toujou nan premye pozisyon pou jous kounya. Ebyen yon gwo zen pete nan mitan konkou a. Pa bliye meyè fason ou kapab ede m se lè ou like, ou abòne, ou pataje l epi ou peze klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen. Ebyen Jenny Queen ta pral pete yon gwo lobo ak tout Christie pandan konkou a gentan kòmanse. Men oparavan te gen ti pale anpil ki t ap fèt ki t ap di konsa moun yo ap antre anpil kòb, kòb y ap bay moun ki nan premye pozisyon an twò piti. Ebyen se konsa zen an ta pral dewoule, Jenny Queen sanble pete kouri ak tout Christie pou yo kite konkou a, menm Strong, menm Strong antre nan dosye a, li di retire l nan konkou a. Mwen menm kisa m panse, m pa kwè yo te ka jis annik pran aktè, aktris yo annik fè konkou a konsa san ke yo pa di moun yo anyen. Mwen twouve sa t ap lèd anpil e yo pa respekte figi aktè ak aktris yo. Pandansetan m ap di nou sa, nou genyen Diva Fednaelle François ki nan premye pozisyon ke fanatik li yo vote pou li anpil. Nou gen Cyber ki la tou, yo vote pou li, nou gen Lion, a prèske tout aktè yo fè pati de konkou a men Fednaelle nan tèt lis la. Ebyen, Jenny Queen sanble ekri moun yo pou l mande moun yo li pap kontinye nan konkou a ankò. Mwen menm mwen wè li pa bèl paske konkou a non sèlman yo gentan kòmanse, y ap avanse, li pap bèl pou y al retire l nan konkou a. Ebyen Jenny Queen te moute sou IG li, mwen pral li pou nou kisa li te di ansanm avèk moun k ap òganize konkou a. Ban m li pou nou. Premye pòs Jenny Queen te fè a, li tag moun k ap fè konkou a, li di, Mwen mande n retire m nan konkou a. Lontan, e Strong ekri w ou still pa retire m. Pran imaj mwen, pòs fè lajan sou do m. Ou pa vin pale avè m, ou t ap mete m nan yon konkou, ou tande jan Jenny Queen di, ou t ap mete m nan yon konkou, Strong ekri w, ou di se mwen ki pou ekri w pou retire m, mwen ekri w, ou li yo, ou di ou pa ka retire mwen, ekri w ankò ou pa janm li l, ebyen oke pa gen pwoblèm, kòm se mwen ki te ba w otorizasyon pou mete m nan konkou a, pa gen pwoblèm oke oke, li ta pral di se lajan ou bezwen fè, pa fè l sou do m, san m pa otorize w, ou pa gen dwa sa kòm ou pa vle retire m ebyen oke oke oke. Sa se pòs Jenny Queen te fè kote li t ap plenyen de sa ki pase a, ta sanble moun yo pa t kontakte l anvan yo te mete l nan konkou a. Mezanmi, sa li pa bon. Fòk nou kontakte tout moun pou nou konnen avi moun yo avan nou mete yo. Ebyen li ta pral monte ankò pou l di Fanatik mwen yo map di nou sa jodi a nenpòt bagay nou wèm yo metem depi nou wèm pa reyaji sèke m pa okouran de sa kap fèt la nou pa achte vòt pou mwen paske m pa bezwen nan konkou kenbe lajan nou nan pòch nou mèzamou pa okipe pyès moun paske li tag moun ki fè konkou a li di. Konn sa l ap fè a. Depi jou mwen okouran de bagay konkou sa, mwen fè ekri l di l retire m li di se mwen ki pou ekri l. Lè m ekri l li fè konnen li p ap ka retire m e jodi a mwen ekri l ankò li pa janm li mesaj mwen, nou pa vote pou mwen m pa bezwen nan konkou. Moun pa mete m okouran. Li tag yo ankò epi l di sonje mwen ekri nou, mwen di nou retire m, ou di m non. Ebyen oke. Twazyèm pòs Jenny Queen ta pral fè a, li retounen tag moun yo ankò, li di yo retire m nan bagay ou a. Tout mesaj yo ekri w ou pran pòz ou pa ka retire m, kòman ou fè pa ka retire m silvouplè? Kòm tout sa m di w pou retire m ou kite m la, Plen moun ki mande w pou retire yo ou retire yo, e foto pa m nan ki pa ka retire, kòm ou stil pa li mesaj mwen ekri w jodi a, mwen fon mete l sou story m pou ou, petèt wa wè l. Ebyen se konsa Jenny Queen te fè yon dènye pòs pou l mande moun yo pou yo retire l. Mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen, èske se vre moun yo jis fè konkou a, yo pran foto moun yo, yo mete l san ke yo pa mande moun yo avi yo? Sa ta vrèman lèd antanke atis moun yo ye, yo fè e anpil efò, fò yo respekte yo, yo pa ka jis pran foto yo pou yo mete yo patisipe. Oubyen èske se paske Fednaelle François alatèt de tout bagay, se sa k fè yo pa vle patisipe? Nou genyen menm Christie menm. Christie nou wè, nou konnen Christie son tifi ki vrèman entèlijant men malerezman li non sèlman li anmègdan epi nivo l ba anpil pou nou wè jan Christie ap reyaji sou dosye konkou a. Pandansetan m ap di nou an sa se pa sèl Jenny Queen, ta sanble gen lòt aktè oubyen aktris ki ta mande pou yo retire yo nan konkou a. Mwen pa wè kote Christie di retire l, men mwen plis kwè se Westerlie ki fè yo sòti nan konkou a. Byen ke konkou a moun yo ap rantre anpil kòb, yo ta sipoze mete tout aktè ak avèk moun k ap patisipe yo chita pou yo di yo men kisa y ap fè. Men kòman sa ap repati pou yo kapab patisipe. Moun ki te òganize konkou a gèlè sanble voye yon mesaj bay Jenny Queen, men sa li te di Jenny Queen. Salut Jenny Queen, merci de nous avoir contactés. Malheureusement, nous ne sommes pas en mesure de vous retirer de la liste des nominés car vous avez atteint les 10 000 votes et plus. Si vous devenez le gagnant, vous ne souhaitez pas recevoir le prix, vous pouvez choisir n'importe quelle organisation à but non lucratif de votre choix et nous serons heureux de leur faire don du prix en votre nom. Pour rappel, nous vous avons envoyé un précédent message il y a 3 jours avec une réponse préalable. Nous vous souhaitons bonne chance dans la compétition. Ebyen, se konsa yo te reponn Jenny Queen. Mezanmi, gade depi konbyen jou yo di yo voye repons bay Jenny Queen. E Jenny Queen monte jodi a, li di li ekri moun yo, moun yo pa janm reponn. Kisa bagay sa vle di? Antouleka, n ap swiv kòman sa ap dewoule. E nou gen Christie ankò ki te monte, ki t ap pase moun yo nan rizib, Jenny Queen, Westerlie. Nou sonje Westerlie avèk Christie te pete yon gwo lobo, enben moun sa yo met ansanm jodi a pou yo te pase moun yo nan rizib, kote Christie di li ta pral achte 20 000 vòt pou 300 dola, li p ap touye l ti kat ble l la, l ap ka jere sa. Gen Kada ki te reponn, gen Jenny Queen ki te di, ki konkou sa menm, m plere. Mande yo, J Christie te di mande yo, ah, moun yo, mwen m wè. Se t ap yon bèl bagay, men malerezman sa pase mal. M ap di mèsi a chak moun ki t ap asiste videyo a pou jodi a. Pa bliye ou sou chanèl Fednaelle Fans 100%. Kontinye sipòte m. Bisous à tous, à la prochaine.